Good morning, early morning. Good morning, good afternoon, good evening. Bonjou, bonswa e bon maten. Bon, depan de lè ou pral gade videyo sa. Depend on the time you're going to watch this video. I just wanna tell you it's not for fame. I don't do anything for famous, for anything like that. Of course not. I am already famous in God's eyes, you know, in my father's eyes. Mwen pa fè anyen pou mwen chèche popilarite, paske mwen gentan popilè nan zye mèt mwen an, ki se Senyè mwen, Sovè mwen. Bon, Dye mete sou kè mwen pou mwen te kapab fè videyo sa, oubyen pou m te fè chanèl sa, pou m te kapab priye. Mwen te kòmanse, mwen fè YouTube, I mean not YouTube, Facebook, I have Facebook Lives, I mean, from time to time, but because of, you know, activities and school and work and stuff like that, not because I don't put God as my priority, not at all. I do put him as priority, but sometimes, you know, as human beings, you understand me. But that channel, it's for, like that, I put a little bit of description on the page. The main focus of this page is to, it's prayer. It's prayer, to pray with people who suffer with depression, people who suffer with anxiety, people who suffer with brokenness, people who suffered with depression or type of, or some people who are fighting with addiction. I create, you know, the Spirit of God put in my heart to create that channel so we can pray together. To be honest with you, I do not have the time and the date yet, okay? That don't sound too professional, but the reason why I put this out there is to challenge me to know that I have something to do, I must do it, okay? So, that's why I start the video, or if you see me post the description of that, the reason why that channel been created. Mwen salye nou dans le nom précieux sauveur de Jésus-Christ, Jésus-Christ, Jésus-Christ. Lè m ap pale kreyòl, mwen renmen di Jezi, paske se konsa l ekri an kreyòl, but ou konnen franse nou, anpil fwa kreyòl fransize, nou yo di Jezi. Bon, mwen kreye chanèl sa pou nou kapab priye avèk moun ki gen pwoblèm depresyon, moun ki gen pwoblèm dekourajman, moun ki ap goumen avèk yon bagay kèlkonk yo pa kapab kite, moun ki ap goumen avèk rejè, tankou lè nou di rejè, tankou moun ki santi yo rejete nan fanmi yo, nan sosyete a, nou priye ansanm avèk ou. Bon, nou pa di se nou menm ki pral pote delivrans a ou menm, men se si Dye mete sou kè nou pou nou fè sa, nou kwè li gen yon fason li va beni w e li va delivre w nan sa ou ye an. Paske mwen menm tou, pèsonèlman, mwen gen bagay ke m ap pase, se Dye mwen priye, e Dye nan fidelite, li tande priyè m e li reponn mwen. Li pa fasil, antanke kretyen, kretyèn ke nou ye, espesyalman nan tan sa n ap viv la, yon tan ki vrèman difisil, yon tan kote vrèman moun pa gen tan pou moun ankò, menm legliz yo, moun yo pa gen tan, travay, bagay fin pran tèt moun yo, espesyalman pou moun k ap viv nan New York, moun k ap viv nan peyi etranje yo. Li vrèman difisil pou yo paske tout lè nou gade lè li ye kounye a, li fè egzakteman, pral fè 3 zè, mwen gade lè li ye mwen nan travay, a vle di pou wè, se pa vrèman tan nou genyen, men nou oblije, nou sipoze mete Dye an premye. E mwen fè videyo sa, mwen poko genyen lè egzakteman ki jou e ki lè n ap fè priyè sa yo, men n ap mete yo, si nou pa fè li live, nou ka jis poste videyo yo, nou priye, nou poste videyo pou kapab, ou menm ou kapab swiv yo. E Jan nou vle fè li, m ap fè ou byen kout. Lè nou poste videyo yo oubyen nou ta live, nou ta kab live avèk videyo an, ou ka pran ti tan sa, si se 5 minit w ap pran, si se 2 minit w ap pran, we call it cry out to Jesus. You're going to take that time and then to spend in prayer, to spend in prayer, pou pase nan lapriyè, m ap fin pale kreyòl avan m a vire nan anglè, pou pase nan lapriyè, pou kapab antre nan yon chanm, antre nan kizin ou, nan chanm ou, nan bathroom ou, e lè nou di w kriye, nou di pou kriye la, gen bagay ke w ap andire nan vi an, fò li bon pou kriye, pou rele nan pye Senyè a, paske li bon, li pa yon peche si w kriye, li pa yon peche si w rele nan pye Senyè a, paske soupi, an gon kantatè ki chante ki di, soupi nou yo koute nou chè, yo soti avèk dlo, mwen santi mwen bezwen yon sekou, yon sekou de Letènèl, yon sekou Senyè a, m ap mande pou ban m yon sekou. A vle di Dye konprann lè nou kriye, li konprann lè nou rele nan pye l, li konprann. So this channel, so we're going to do it every time we actually live, or we post the video whenever you're watching it. So you can take that time, 5, 10 minutes, depends on you, depends on you. You're gonna take that time and you set that time, set it apart so you can cry out to your Father, you can cry out to your Lord, your Savior. Amen. So I'm not here to say, okay, you're gonna miracle. I'm not talking about miracles, but I know there is miracle in God, but I don't know when it's gonna happen. Only one thing I know, if God placed in my heart to come up with this channel for your benefit, for my benefits too, because I am the first one who be blessed, benefit, you know, by it first, because that will help me to stay in consecration, that will help me to stay in prayer, because for me to pray with you, me myself, I have to pray and then ask God for grace and mercy and ask him for wisdom and understanding, and then also ask him for strength. So, channel sa nou fè an, nou, se pa senpleman ou menm l ap benefisye, dabò l ap benefisye m avan, paske sa ap pèmèt mwen rete plis nan lapriyè, paske dèske mwen gen pou m priye ansanm avèk ou, e mwen oblije rete nan lapriyè pou mwen jwenn pou m bay, paske mwen pa ka bay sa mwen pa genyen. Mwen pa ka bay sa mwen pa genyen. Mwen priye nan Bondye nan amou, nan fidelite l kapab beni w. E pou chak moman ke nou gen pou nou pase nan live video sa, jan mwen di an, stay tuned, rete branche, nou ap poste lè, jou an, nou vle fè li nan yon lè ki kapab bon pou majorite moun, m kwè l pa bon pou tout moun, men majorite moun. Ou menm ki ap gade, si ou gen chans pou gade videyo sa kounye a, ou kapab di nou ki lè k ap bon pou ou tou. E si ou ta bezwen priyè, ou kapab ekri nou nan nimewo ke nou mete nan paj nou, ou kapab ale, ou kapab ekri li. E m pa di m ap available 24 sur 7, 24 sur 7. I don't say I will be available 24/7, but you can shoot me a text message and you see, or with your prayer request, and we will pray with you if you don't wanna post that prayer request on social media. Si w pa vle poste priyè a sou an platfòm nan pou tout moun wè l, ou kapab ekri nou sou nimewo ke nou poste a ou menm. E mwen eskize mwen si w wè mwen pa fè yon videyo pwofesyonèlman, tankou pou m mete limyè dèyè do m, pou m mete tout sa. Bon, mwen kwè, mwen konnen bagay sa yo, yo enpòtan, yo bon, yo vrèman, yo elegan. Men, m pa ka di m ap tann pou lese lè mwen gen li. M ka kòmanse konsa, m pa gen pwoblèm pou m kòmanse konsa, m ap kòmanse konsa paske sa ki pi enpòtan se priye ansanm avèk ou. Mwen konnen aparans lan li kapab vrèman atire moun, men mwen priye pou Bondye kapab ouvri zye avèk lespri pou kapab wè gras li atravè sa ki gen pou fèt lan. Jan mwen di an, mwen pa la pou m vin di w ap pral delivre demen, w ap delivre aprè demen, senpleman si Dye mete sou kè mwen pou mwen kapab pase tan sa ansanm avèk ou nan lapriyè, lè nou pral fè l la, mwen kwè li se yon benefis pou nanm ou. So if God place in my heart to pray with you, whosoever want prayer, if God place in my heart to pray with you or share a verse, a word of encouragement, a short meditation once in a while, I believe God will bless you abundantly. And I love you in Jesus' name, because I love my Jesus, I love my God, I love my Savior. And in that love, because of that love I have for God and God have for me, you are beneficial from it. Because it's because I love God, that's why I'm doing that right now. Put myself on in front of the camera and then, you know. But I love you. I do care for you. E si mwen ta vle fè lòt channel tou, m te kapab fè lòt bagay, men se sa Dye mete sou kè m pou mwen fè, pou mwen priye, espesyalman avèk moun ki gen pwoblèm depresyon, paske n ap viv nan yon mond kote lemonn depressed. The whole world depressed. Every single person, like, whosoever, like, in a form, one, this way or that way, somehow, some of us are able to fight. Some of us are able to stand. Some of us are able to deal with it properly. But some people cannot. They are unable to fight back. So that is the reason why, that's the reason why, okay, complicated. That's the reason why God put place in my heart and those pastors or whosoever, like any, the servant of God, God placed in their hearts for them to do, to pray, to have some channel. If you go to YouTube, now you don't have no excuse. You don't have no excuse because there is literally people God called for this type of job. If you cannot pray on your own, God literally put people out there to pray with you. It's only one thing God wants from you. It's a willingness. It's the will and the obedience he want from you. Dye mete moun pou priye ansanm avèk ou, pou pase tan ansanm avèk ou. Sa Dye ap chèche nan men w, li bezwen obeyisans, li bezwen pou kapab gen volonte pou vini, pou kapab aksepte. Nou konnen li pa fasil, e pwoblèm depresyon an oubyen pwoblèm sa yo, chak moun gen yon jan yo jere li. Gen moun ki kapab jere l pi byen e gen moun tou ki pa jere l twò byen. E fò nou konnen ke n ap viv nan yon monn ki vrèman frajil. E ou menm ki deyò an ki poko fè lapè avèk Kris, m ap tou pwofite di ou, Jezikri pa lwen pou retounen, retounen vini jwenn Kris. Ou menm ki te nan legliz ki kite, retounen o bèkay, vini lakay Senyè a. E ou menm tou k ap lite, rete lakay Bondye. So, I will use that time to invite you, that wonderful invitation from God, our Lord Jesus Christ. Accept Him as your Lord and personal Savior. There is no more time. The time is short. So accept Jesus as your Lord and personal Savior. And then for you who was in church and then who left, who went astray, so come back. He is waiting for you. And then for you who's in church, who's in God, who are still fighting, keep fighting the good fight. Keep fighting the good fight. God will bless you abundantly. Jesus loves you and Jesus care for you. Jezi renmen w e li vle pou rete lakay li pou kapab sèvi l. Ke Bondye beni w. Si w gade nan je m kounye a w ap wè dòmi nan zye m. Zye m make dòmi nan je. Dòmi nan zye. So, I am sleepy. I am sleepy. So, very sleepy. But I just want to encourage you and then stay tuned. And then I will post the time and the time and the day when we're going to do that. And then I will try my best to keep it very short. I'm not gonna spend 2, 3 hours, except if God want me to, if the Holy Spirit want me to do so. I cannot limit it, the Holy Spirit. But I will aim for like 30 to 45 minutes at least. 30 to 45 minutes at least. Not, I don't say it's every day. I'm not sure if it's gonna be every day, but I will try my best to keep up. Okay? So I love you. I care for you. And then please share with your friend, with your family members. And I know there is a lot of prayer on YouTube. Listen, Priyè pa janm twòp, ok? Priyè pa janm twòp. Prayer never too much. You can never have too much prayer. I'm telling you that. I am telling you that. So, as long you can, as long you can participate, as long you can follow, follow. It's for your good, it's for your soul, it's for your own benefit. May God bless you. If you know someone who's going through anxiety, who going through addiction, who going through depression, who going through rejection or brokenness, so refer them to this channel. So we just started. So refer them to this channel and then let them know we about to start a wonderful time. We're about to start something great for the Lord, and then they can be blessed by it. They can benefit by and then through this prayer. So, si ou gen yon fanmi, yon zanmi ki ap pase yon moman ki difisil, depresyon, dekourajman, kijan mwen kapab di ankò, adiksyon, tout sa, e pwoblèm mantal, refere yo avèk chanèl sa ke nou vini avèk li an, e Bondye li menm kapab beni nou abondamman. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, mwen renmen w nan Senyè a, e nou pral pase yon ti tan, kèlke minit nan lapriyè pou nou kapab welcome you in the channel, in this channel, pou nou di w byenveni nan chanèl sa, ok? Bondye beni w. E m ap eseye pou mwen kapab fè yon lòt videyo pou m welcome nou ankò ki pi, m kapab di, bagay, pou mwen kapab ale pi dirèk, pwen de pwen an pwen, paske se jodi, Dye mete sa sou kè mwen, m kwè sa pase kèlke mwa, Dye mete sou kè m pou m te fè li, men m ap ezite, m ap ezite, e pandan m chita nan travay la, epi sa vin nan lespri, epi m ap di, la se la cry out. So, I was gonna call the page Cry Out Room, like, you know when you have the room, like you, like this. I say, it's not a physical thing, let me just leave it that way. And then I just leave it the way it is. And then, so I said, like, you know what, let me just do a short video, a welcoming video to let people know what this channel is about very shortly. Ok? So, m te fè video sa pou m kapab fè moun konnen ke de kisa chanèl sa pral, kisa nou pral pale de, e de kisa nou pral fokis sou li. Nou pa pral fokis sou tèt pa nou, men nou pral fokis sou lapriyè, e a tout moun ki bezwen lapriyè. Lord God, you are faithful. You never not here. And all that I am, I will trust in you. For I know you make a way. Lord God, you are faithful. You never not here. And all that I am, I will trust in you. For I know you make a way. Bondye, ou fidèl, ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w ap aji. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w ap aji. Wi, ou fidèl, Senyè. Wi, ou fidèl. Alelouya. Wi, ou fidèl, Papa. Wi, ou fidèl. Wi, ou fidèl. Wi, ou fidèl, Senyè. Wi, ou fidèl. You are faithful. You are faithful. Father, you are faithful. You are faithful. Father, you are faithful. Alléluia. Dieu d'amour, Dieu fidèle en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, Dieu fort et grand, Dieu redoutable, Dieu consolable, admirable, éternité en éternité, ou se Bondye. Pè sen, mwen beni non w, mwen adore non w, mwen ba w glwa, ou menm sèl ki merite. Mèsi pou gras, pou fidelite, pou lanmou, konpasyon anvè nou. Mèsi dèske ou te pèmèt mwen dòmi, mwen leve, mwen sòti, mwen antre, nou pase de twa fwa sen nan vire tounen nou, Bondye, malgre jan mond lan ye an, Senyè, ou kenbe nou, nou di w mèsi. God, we just wanna thank you for your love. We just wanna thank you for your grace. We wanna thank you, Father, for your faithfulness. Hallelujah. We wanna thank you, like the David said, Bless the Lord, oh my soul, everything's in me, bless his holy name, and forget not all his goodness. Hallelujah. God, we just wanna thank you. We just wanna thank you for your Holy Spirit. We wanna thank you for your Son, Jesus Christ, who died for us. Hallelujah. God, we wanna thank you for hope. We wanna thank you, Father, because we have hope in you. In you and on you, God, we have hope, Father. We count on you, Jesus. Hallelujah. Oh, Lord of Lords and King of Kings, we come before you right now to ask you, please, take control of our mind, our heart, God. And then let this mission, let this channel, Father, let this work, Father, be a blessing to those who are going through something in their life. Let them see your glory, Father. Let them see your glory. Let them see your anointing. Let them see, Father, your power. Hallelujah. Se pou yo wè glwa ou, se pou yo wè, Bondye, prezans ou k ap manifeste, Senyè, nan fason ke ou vle, o non de Jezi. Papa, nou priye w, Pè sen, wa dwa ke prezans ou, Senyè, nan fidelite ou kapab pèmèt, Bondye, e metèzame, Bondye, wa dwa priyè ke nou gen pou nou fè pou sou chanèl sa, li va pèse kè, li va pèse nanm, Bondye, moun ki aflije, moun ki abati, paske ou di de twa fwa, se pou tout moun ki chaje, fatige, pou yo vini avèk ou e ou va ba yo repo. Senyè, nou kwè ou kapab bay repo pou nanm nou, pou lespri nou e pou panse nou. E nou pa kwè nan prezidan, nou pa kwè, Bondye, nan sa moun ka fè, nou kwè nan ou 100%, nan mitan pwoblèm yo, Senyè. Gen de bagay ke n ap pase nan vi nou, lajan, pwa, pouvwa, pa ka fè anyen, men se sèl ou menm ki ka fè. Senyè, nou di w mèsi pou sa. Nou apwoche nan prezans ou pou mwen di w mèsi. E mwen di w mèsi pou chak grenn moun ki gen pou patisipe, pou chak grenn moun ki gen pou gade videyo sa, pou chak grenn moun, Senyè, ki gen pou pataje li, nou di w mèsi. God, we thank you for every single person who going to watch this video. I wanna thank you for every single person who going to press a button to share. I wanna thank you for everyone who going to subscribe. I wanna thank you for everything, God, in advance. And I bless your holy name. God, I thank you, I praise you. I praise your holy name, Father. I praise your holy name, God. Mwen adore, mwen loure prezans ou e fidelite ou nan lavi nou. Papa, nou konte sou ou, se kri kè nou nou adrese avèk ou. Dans le nom de Jésus. Amen, alelouya, glwa. Dans le nom de Jésus. Li menm k ap renye, k ap viv pou toutan e pou toutan, pou toutan, pou toutan. Amen. Bondye beni nou, Bondye gade nou. Se te sè ou, sè Ishna Raphaël. Sa, m pa t mete non an, m va mete li. Se sè Ishna Raphaël ki ansanm avèk ou. Nou gen pou nou pase tan nan lapriyè. Ke Bondye beni w, pase yon bòn jounen nan Senyè a. Ou menm m pa konnen pou kote ou ye an, si se sware ki pase yon bòn sware, oubyen pase yon bòn jounen, pase yon bòn maten, paske m pa konnen a ki lè ke ou pral gade videyo sa. Bondye beni w, mwen renmen w ak tout kè m, tout nanm mwen, tout lespri mwen, e sa k fè m fè videyo a jan w wè l lan la a, silteplè, m konnen li pa pwofesyonèl in the top, but please, because I love you, I have to do it right now. Actually, this is a challenge for me because I post this, I have to do the follow up. That's all, ok? Paske mwen poste videyo sa, m oblije fè swivi an, paske sa se yon challenge pou mwen menm. Si m pa fè sa, m kapab, you know, m retarde sou sa Dye ban mwen fè a. Mwen fè l konsa, e m kwè Dye pran plezi ladan l, e li kapab fè li pi gran toujou. Ke Bondye beni w, mwen renmen w nan Senyè a. May God bless you, I love you in Jesus' name. Always.